Jan ke OIM li menm li anonse l, apati de 2 mas 2026, tout moun konnen se ap randevou viza regwoupman familyal. Jan m toujou di nou, viza regwoupman familyal li fèt pou yon kategori de moun. Si ou pa nan kategori de moun sa yo, ou pap kapab benefisye yon viza regwoupman familyal, ki se manman, papa, frè, sè, pitit, mari, madanm, mennaj. Si ou pa nan kategori de moun sa yo, tip de viza sa, li pa fèt pou ou. Jan OIM fè konnen nan nòt la, fason ke randevou sa li menm li ap bay, li vrèman diferan pa rapò avèk jan ke li konn abitye bay nan tan avan yo. Lontan, se te yon sit ki te disponib pou moun ki te bezwen benefisye viza sa, pran yon randevou nan lè k ap bon pou li epi pou l kapab al depoze egzakteman nan OIM. E kounya, OIM mete yon adrès imel disponib, randevoufanmi26 a komèsyal oim.int. Se sou adrès imel sa menm ke ou pral voye dokiman ke li mansyone nan nòt la. Yo mande kopi rezidans moun ki Brezil la pou yo pwouve ke moun sa li legal isit nan peyi Brezil. Yo mande paj paspò moun ki Ayiti an, e yo presize se paj biyometrik lan. Se paj ki gen foto ak enfòmasyon pèsonèl moun nan. E yo mande yon lèt envitasyon, sa vle di moun ki Brezil la dwe ekri on lèt pou envite w. Yo mande kopi viza ke ou te rantre a, oubyen pwotokòl refijye ke ou menm ou te antre a, pou pwouve ke ou te rantre sou tèritwa a legalman. Pa bliye, tout dokiman k ap soti isit nan peyi Brezil, li dwe gen so Catolio sou li. Youn nan eleman ki trè enpòtan, y ap sèlman seleksyone 1500 demand pou yon premye seri, ebyen sa vle di gen lòt seri k ap vini toujou. Asire w ke tout dokiman ke w ap voye yo, yo lizib, yo orijinal e yo respekte nòm ke yo mansyone nan lis dokiman yo di w pou voye yo. Si w pami 1500 moun nan, asire w ke y ap voye yon dat ba ou pou kapab vin depoze dokiman w yo fizik. La, gen yon pakèt prèv ki pral bay. Pa egzanp, lè sa a, yo pral konnen si pitit w ap antre a se pitit ou, si mari w ap antre a se mari w, si mennaj w ap antre a se mennaj ou. Paske dwe gen papye ki pou pwouve sa yo. E pa bliye, si w te rantre sou regwoupman familyal, ou p ap ka fè regwoupman familyal ankò pou moun. Ou pa menm bezwen al eseye paske dosye w la, l ap rejte. Ou pa bezwen al nan bay moun kòb pou fè sa pou ou. Se pa pou rezon tou, si w vle bay yon moun kòb, ou ba li l. Men ou menm, ou ka fè l pou kont ou. Jan l te konn fèt avan, gen anpil moun ki konn al depanse gwo kòb pou pran yon randevou. Ane sa a, li vin pi fasil. Youn nan bagay nou swete, nou swete demand yo, yo trete avèk rapidite. Paske gen moun jiskaprezan paspò yo gen 7, 8 mwa deja anndan OIM. Pliske sa se premye seri a, nou swete lòt seri yo bay pli vit ke posib apre fèmti premye seri a. Si toutfwa ou anvi fè l pou kont ou, ou ta renmen konn ki fason pou prepare lèt envitasyon an, ekri m sou Instagram ki se Fetus Community, n ap ede w byen rapid. Tchaw!